Byenvini sou platfòm Kratos TV Show a, nou konnen se cho k pi cho nan vil Okap la, pa gen manti, pa gen deba sou sa. E nenpòt kote atis la ye a, fòk nou chache l, fòk nou chache gen kontwòl li pou nou fè fanatik Kratos TV Show plezi sou platfòm sa. Jodi a m panse nou ansanm avèk yon bèl atis, yon trapè, yon drilè, ann di yon rapè an swa, nou konnen ki fè non l deja, ki pase de prezantasyon nan etchenmay la deja. Bro, sa k ap fèt? Kòman w ye? Anfòm menn? Yeah, m anfòm, tout bagay nòmal, ou konn sante a deja good frè m, e ou menm? Yo, mwen menm m te enpasyan menn pou m te fè ti chita pale sa ansanm avè w bro. Paske m remake ou nan vil la lontan, ou nan vil la, ou Okap lontan la, w ap vibe, w ap vire, w ap jwe pwogram. Kòman sa ye pou ou menn, kòman w ap fonksyone nan vil la la? Ah, m ap fonksyone nòmal. Adje o! Adje o! Nou konnen gen bagay nou poko ap antre nan yo menn, kòman sante a ye pou ou, fanmi, tout bagay. Si w gen fanmi nòmalman, paske m panse sa, anpil moun pa konnen bagay sa. Kòman tout bagay ap jere pou ou la? Tout bagay ap jere vye vrèman trè byen frè m, tout bagay sou kontwòl. Jan m di w lan, 4 sou tab, tout bagay nòmal. Alèz. M panse Kato li menm ki fè anpil travay nan mizik ayisyèn nan, e sa ki konsène ansanm avèk trap la. Nou konn depi w di G-Shade, ou tou di Kato, 4 7, Asap Fresh, rest in peace ki pa sou tè sa ankò menn. Yo, kòman bagay yo ap evolye pou ou nan bò mizikal la, se kijan w santi bagay yo ye pou kounya atravè jan peyi ap fonksyone a? Yeah, ou konnen, n ap fè bagay yo tou piti, n pa ka al fò. Ay peyi a konn jan l ap fonksyone deja. Ou konnen l nan tèt ou jan peyi a ap fonksyone. Nou just ap fè bagay yo jan n ka fè yo a, ou konprann? M panse nou yon Kato menn ki tounen sou sèn ankò, k ap jwe apre yon long tan poz. E nou rejwenn Kato ankò, anpil fanatik te bezwen jwenn vibe Kato an tou. Se kijan w retwouve w ansanm avèk fanatik yo pou yon lòt fwa ankò apre tout poz ke ou te pran? M pafèt kontan, m vrèman renmen akèy y ap ban m nan, kit li mal, kit li byen, so m ap grandi de jou an jou, m ap pran laj, m ap grandi plis. Sa vle di gen bagay ki rive nan lavi, li rive pou yon byen oubyen yon trè byen oubyen yon pli gran byen. M panse sa yon pi gran byen li ye pou mwen, pou m fè siksè m vle rive a, pou m fè wout pòt la klè dèp. Klè dèp. Alèz. Kato li menm ki Okap, ki Okap kèk jou la. Kisa k mennen w Okap nòmalman? Èske se nan kad travay ou, oubyen ou jis vin fè yon vizit, oubyen se touris? Se kisa k mennen w Okap menm? Nan kad travay mwen la k fè mizik, jwe pwogram nan Nò a. Se pa sèl Okap m ap gen, m ap gen yon pakèt kote, Lenbe, yon pakèt kote. Ou wè sa m di w lan? A ou konnen jan Pòtoprens lan bloke nan moman an. M vin la. E tou, e nan peyi m m ap viv, pa gon kote m pa Ayisyen. Menm si m ta al Gonayiv, Akayè, tout kote, Okap, e peyi m. Kite m manje nan peyi m. Dakò menn. Ban m di w, Kato, èske nou wè w tounen menn, èske w prè pou bay fanatik yo mizik san kanpe oubyen se te akoz de sa k pase a ki fè w te deside sòti yon mizik menn? Nan, ou konnen, gen de bagay ki rive depi atis ou ye, ou ka konpoze l kankou yon tèks. Anben, e sa m fè. M pa ka al bwè klowòks pou m tiye tèt mwen. Ou wè sa m di w lan? M pa ka al mouri la tout moun ap kriye. M transfòme l an kout plim. Ou wè sa m di w? Se sa n abitye fè, e li n fè. E li m fè. Ou pa konprann? M panse, èske moun yo ka espere ke y ap jwenn yon Kato avèk plizyè feat, oubyen yo ka espere jwenn yon Kato k ap pwodui yon albòm oubyen yon EP, oubyen yon mixtape, whatever sa k ka soti a? Se kisa fanatik yo yo menm yo ka atann de Kato G-Shape? Ya, y ap jwenn yon bèl Kato avè yon albòm m ap prepare, ke m rele l'ASAP, Asosyasyon Sekirite Atis Pwoteje. Sa vle di la, chak lèt sinifye yon bagay. Ou wè sa m di w lan? L ap rele ASAP, Asosyasyon Sekirite Atis Pwoteje. Sa vle di yon atis pa yon menas nan yon peyi. Tout kote w ye, yo ta sipoze respekte w e ba w sekirite. Ou wè sa m di w lan? Pandan w pale de ASAP la, menn, m panse se yon bèl jwè nou pèdi, se yon bèl atis. Se yon jèn nou pèdi nan zafè mizik la tou menn. M panse depi ke fè sa li menm li pase, se kijan w ap viv, paske nou ka di se konfrè mizik ou, se frè w nan mizik. Se kijan menn sa rive sou ou, kòman w ap viv, èske w ap viv a lespri w an pè oubyen dèfwa menn ou santi fòk frè a ta bò kote w? Ya, e sa w di nan, dèfwa fò m ta santi pou frè a bò kote m, paske frè a e ti frè m li ye. E n te toujou ap fè gwo bagay, ni nan mizik, ni hors de mizik, sa vle di la, li toujou ap viv avè m pou mwen. Ou wè sa m di w? Sa vle di légende never die, misye toujou la, pou nan syèl la, l ap pwoteje m, l ap pwoteje tout moun li renmen yo tou. Ou wè sa m di w la? Ok, sou next pwojè w gen pou sòti a ki se albòm nan, And nou panse ou ba l pote non Asap. Èske yon moun, èske fanatik yo ka espere jwenn yon feat ki feat Asap sou li oubyen se ki sa ki ka yon onè pou Asap? Y ap jwenn li la, m gon mizik a Asap gen nenpòt 7 an la. 7 an. Ya, so m pa mete li te nan tiwa, kounya m ap deside mete l, l ap up, l ap bèl tou. Èske n ap jwenn yon 4 7 tou sou album nan menm? Of course, se menm team nan, G-Shit. Tout nèg yo la. Mwen pou m byen di w papa, mwen m se fanatik G-Shit wi frè m. Gade m pa, non sa m pa ka kache paske 4 7 e bon patnè m, m panse sèl nèg m pat gentan kòmsi wè, kòmsi ansanm avè l se te Asap. Nou pat gentan fè yon foto, nou pat gentan fè yon chita pale bagay sa yo. Men bagay yo pase konsa yo pase. E èske ou ka bay moun yo konbyen atis k ap sou album nan? Sa yo ret pèsonèl, prive. Konnen n ap travay. Èske gon dat oubyen yon mwa ke fanatik yo ka Pa gen mwa, pa gen dat, jis ba yo ret sipriz. Ou konnen depi m lage tout moun ap wè l. Ok. Katò, m panse nou pral, m pral poze w yon kesyon la menm. Wi. Èske ti dam dènyeman ke sa pase jan l pase a, èske se premye relasyon w te ekspoze sou rezo sosyal? Pa vrèman non. Mwen te konnen depi atis ou ye ap toujou gen sa yo frèm. Pa vrèman non. Se konbyen tan ou te gentan gen ansanm ak fi sa? Paske mwen wè nou tap flex, mwen wè nou tap bo, relasyon an te nòmal, nenpòt moun te ka pran feeling ladann. Se konbyen tan ou te gentan gen ansanm avèk fi sa menm? Ya, m te gen yon 2 zan, ou konnen lanmou bèl li pa fasil. E nan sa m tonbe men sa pa vrèman anyen. Jis tout sa k fèt e pou yon byen oubyen yon pli gran byen, m toujou ap di sa. Ban m di w, avèk tout franchiz ou, tout ou menm, kite yon mesaj pou demwazèl sa menm. M pa ka kite anyen pou li, ke Bondye pwoteje l, ke Bondye fè l rive nan lit li byen. Paske mwen m pa bezwen wè l, li pa bezwen wè m. Sa vle di, si gen pou tounen, si gen pou tounen nan tan avni yo, pa gen bagay konsa ankò. Nan, pa gen sa. Ke Bondye pwoteje l, l ap pwoteje m nan bò pa m. Paske nou pa fèt pou n ansanm. Chak moun ap fè wout yo, n a twouve sa k bon pou nou nan chemen nou. Ok, ban m di w, èske Katò li menm, kòman li viv menm? Èske se apa de mizik, de revni mizik ba ou oubyen apre mizik, ki lòt bagay ke Katò li menm li fè? Ya, mizik, de mizik mwen viv sèlman. Sèlman sa? De mizik. Katò pa gen timoun, pa gen madanm, pa gen bagay sa yo, Katò gen kay li, li gen machin li, l ap fonksyone nòmal. Ya, n ap vire al konnen fò n flex frè m. Men m pa gen bebe, m poko gen sa. Ou konn jan bagay yo pase, ou konn tout bagay deja. Nou panse fanatik yo espere jwenn bagay sa nan men w paske fòk yo jwenn yon ti Katò k ap fè trap tou, k ap mete yo nan anbyans menm jan w te konn mete yo avan. Y ap jwenn sa. M lage yon nouvo mizik ki rele Zonyon la. M wè bagay yo, mwen m pran tan m tande l, m pa ba w manti. Vibe la move, vibe la rèd baz. Yeah, ke moun yo al sipòte l, Gyal Dem, Zonyon, gwo mouda, so, on vibe demon m bay la, l pa trap. Se yon lòt nou stil mwen vin avè l la. Èske w ka kite on 8 ba nan mizik sa pou moun yo menm? M ka kite sa. Eskize m lasosyete, mouda kras, mouda sal, yo n pa pran zonyon, nou vin chè, nou trè ral, pou fanm ap kraze kò w la, mwen gen foto l toutouni, li crazy back shot, e kòk mwen tou pou li. So m pap bay tout. Alèz man. Yo, vibe la rèd, m panse tout moun ale sou tout rezo sosyal yo make 14 G-Shit sipòte atis la. 2500 zonyon. Alèz. M panse, èske w pa mache a yon zonyon sou ou la menn? M gen zonyon an. Mwen zonyon mwen mache a yon zonyon. Pase m ap. Yeah, zonyon, zonyon, ouvè pou mwen zonyon nan bèk la. Yeah. Atis la pou la ba tout zonyon l nan final la. Zonyon chè, zonyon chè. Zonyon chè. Ah, ou genlè pèdi zonyon an menn. M pa ka pèdi, zonyon chè. Zonyon, zonyon, wi papa. Gade. Zonyon, nou vin a tout afè nou nèt. Yo. Wè l mache tou pare, pa de. Yo, kòman ou fè pran ide sa pou mache a zonyon sa tout kote menn? Tout kote ou prale zonyon sa. Peyi a ap rele m, m reziye m, of course. M panse sa t ap deranje w, lefètke moun ap rele w 14 zonyon. Zonyon, zonyon. Alèz. Yeah, yeah. M panse Kato, nan moun w ap gen pou renmen avè l ankò, èske w ap ka fè sa l pou li ankò menm? Ah mwen menm depi m a madanm mwen mwen menm e tout vi m mwen menm lanmou kochon e sa yo di w m kochon la m ap bay madanm mwen feeling mwen menm. Alèz wi, ou pa vin pèdi bout ti ekip non menm. M pa pèdi bout ti ekip m ap toujou kanpe an kòman an Brezil. Alèz. An Brezil an Real Madrid. Brezil ap mal mennen la mwen. Li mèt mal mennen ekip mwen nèt m ap mouri avè l an Brezil m kanpe. Ah wi. M panse Kato nou pa ka di l ansanm non menn, paske mwen se Ajantin m ye. Wi an men ou pran koup di mond monchè tout bagay nòmal nan bon. Bro m pa ba w manti menn, m panse m te kontan fè ti pale sa avè w, m panse fòk nou fini. And Nou wè ou nan final Hit Magazine nan, man. Lè Hit Magazine te kontakte w pou te vin jwe nan final la, se kijan sa te rive sou ou, man? Tout bagay nòmal, ou konnen. Hit Magazine fè anpil bagay nan peyi a, jan Kratos Show ap fè anpil bagay la. So nou la. Gen de bagay pèsonèl yo rete, wè sa m di w lan? I got you. Nan nouvo jenerasyon sa, Kato, man, nan kèlkeswa tandans li ka ye a, ann retire konpa sèlman. Si w ta bay top 5 atis prefere pa w, se ki 5 li t ap ye nan nouvo jenerasyon an? Nan nouvo jenerasyon? Kato, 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 zonyon. Kato, Kato, w ap jwe. Kato, menm kat, ou pa mete menm kòmsi Bourik, King Street, bagay sa yo. Tout nèg sa yo, bon. Ay 5 pa m nan m ba w. Kato, Kato G-shit, Kato zonyon. M ka di 4 7 G-shit, Asap Fresh. Se sa, e viktim nan G-shit, frè m. Antouka. Sa e 5 pa m nan. Wi, m dakò avè w, wi, men. Nèg yo bon, yo fò, yo fè anpil bagay nan mouvman. Men sa e sa w ban m nan, m reponn ou nan jan k ap fè m plezi a. Alèz. Ou konprann? Alèz, m dakò. M pa ka kont opinyon w paske kesyon an te poze nòmalman fò l jwenn repons. Alèz, a m ba ou l, w ap jwenn 4, 4 7, Asap, 4, 4, 5. An bèt. Nou panse w ap la nan vil la pou kèk tan e w ap jwe pwogram, w ap bouk se dènye tan ba yo on lòt bagay, on lòt Kato k ap frape. Wi, on lòt bagay. M panse, ki dènye mesaj ou ka kite menn pou fanatik Kato G-Shit yo? Mesaj m ap kite pou fanatik yo, tout sa on moun panse l ka fè w, pou l fè w pa janm anyen nan lavi w, pa janm dekouraje. Toujou fokis a may ou, toujou panse, pataje ta de bèl ide a zanmi w pou w ka remonte. Ay sa k rive m nan. M te ka bwè klowòks m tiye tèt mwen. Tout moun t ap ban m tò, men a sa m pa la ti zanmi, moral mwen remonte. Mwen vin pran l pou blag, e pa m tou a zonyon m la. Zonyon, zonyon zonyon, zonyon, gwo mouda. Zonyon, zonyon. Yo, alèz menn. M swete fanatik yo ap tann mizik e gen pwojè k ap vini. Atis la gentan prepare yon lo mizik pou nou, nou pral enjoy. Lè atis la afiche, toujou ale nan pwogram yo, toujou sipòte atis yo, achte mizik yo, se sèl fason nou ka sipòte atis la. N ap tounen pou yon lòt show, m panse avan n fini menn, kite yon dènye konsèy pou fanatik 14 TV Show k pral gade w la. Konsèy m ap kite pou fanatik ki pral gade m yo, mwen renmen yo, yo renmen m. So fanatik mwen yo I love you. San nou m pa ka tòdi shit la. E nou k fè m ka tòdi shit la. Lanmou pou nou. M panse nou te kontan gen Kato sou platfòm nan ansanm avèk nou. E nou pa ka fini show sa pou n pa salye sponsor nou yo tou ki se Paryaj Pam toujou peye. Whatever kote w ye a ou ka jwe sou telefòn ou. Ou ka fè retrè MonCash, Natcash, nenpòt jan. Se pi gwo aza peyi a, pi gwo, pi gwo, pi gwo, pi gwo antrepriz ki gen nan peyi a pou jwe daza. Epi nou gen Devlokasyon, men se sa k pa kite m apiye menm. Si nou wè m santi bon la, e Price Parfumerie k ap jere m. K9, Académie de dressage des chiots. Nenpòt bèt ou gen an, rele Kenay, rele K9 pou l jere tout bagay pou ou. Epi nou te gen Vega Hit Promo ki toujou la avèk nou, ki toujou ap bay nou sipò pa l tou. Nou pa ka bliye mesye sa. Tchaw, n ap retounen pou yon lòt videyo.